Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de kilè w ap gade videyo an, kòman ou ye, kòman tout bagay ye pou ou. Avan menm mwen ale pi lwen, mwen vle di nou chak ki la, like, share videyo a nan gwoup nou yo avèk zanmi nou, fanmi nou, epi kite yon ti kòmantè pou nou ka ankouraje mwen. Jodi a m pote yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi a, m pral pale nou de 7 bagay ou dwe fè aprè ou fin antre nan relasyon seksyèl, ou di mwens aprè ou fin fè sèks. M ap kite nou avèk entwodiksyon mwen an, m ap vin prezante nou back videyo a aprè. Ok guys, mwen tounen back pou videyo an. Mwen pral pale nou de 7 pwen enpòtan ou dwe fè aprè ou fin fè bagay, oubyen aprè ou fin fè sèks, oubyen aprè nou fin antre nan relasyon seksyèl. So, premyèman, mwen pral di nou ke aprè nou fin fè sèks, aprè nou fin fè bagay, ou di mwens aprè nou fin relax nou, so, se pou nou ale pipi. Sa fè mwen di nou pou nou ale pipi, paske pandan n ap fè bagay lan, sa ka rive ka gen bakteri a ki antre. So, lè nou ale pipi an, kit se fi an, kit se gason an, dèfwa, jèm bakteri a sa, li pase nan pipi an. Sa se premye bagay nou dwe fè lè nou fin fè bagay, men se si an ka ke nou pa gon pati 2 oubyen pati 3. Paske gen moun ki fè premye pati lè y ap fè bagay, dezyèm pati, twazyèm pati. So, se si nou pa gon yon dènye pati. Si nou gen plizyè pati nou pral fè ansanm, nou fin yon premye, dezyèm, twazyèm, se pou nou tann nou fini nèt, nèt, nèt. Apre sa, pou ka al itilize badoum nan. Sa se premyè bagay m konseye nou pou nou fè lè nou fin fè sèks. Dezyèm bagay mwen konseye nou pou nou fè apre nou fin fè sèks, se pou nou al benyen. Paske nou toule de a nou t ap fè spò, nou toule de a t ap degaje swe, nou t ap swe ansanm. So li enpòtan apre nou fin fè sèks lan pou nou ale nan badoum, pou nou ale benyen. Li enpòtan ni pou fi an, ni pou gason an. Mwen konseye nou depi nou fin fè sèks, tou antre al fè twalèt. Si se fi, si se gason, al benyen, benyen oubyen fè twalèt. M konseye nou tou pa itilize dlo twò frèt. Itilize dlo a nan antre de. Fò l pa twò frèt, fò l pa twò cho. So pou nou lave bagay. Twazyèm bagay mwen konseye nou lè nou fin fè sèks, se pou nou bwè yon vè dlo. Vè dlo sa, li reprezante anpil, paske nou sot degaje anpil swe, epi tou li ranplase dlo ke nou te pipi nan premye fwa. Dlo mwen te konseye nou pipi nan premye pwen an, li vin ranplase l. So, pafwa konn gen rès bakteri a ki rete, lè nou bwè lòt vè dlo sa, e si ou ka bwè plis ke vè dlo a tou li enpòtan, lè ou bwè vè dlo sa, si te gen rès bakteri a ki te rete, li ap ede w retounen al repipi pou yon dezyèm fwa pou ka retire nan bakteri a yo. So guys, kenbe konsèy yo an pratik, aplike yo, l ap bon pou sante nou. Katriyèm bagay ki se, toujou tcheke kapòt la. Paske, aprè nou fin fè sèks, toujou leve kapòt la anlè, fè ti peze l pou gade èske li nòmal, èske se konsa li te mete l. Pafwa, li yon pwoblèm, dèfwa ou ka panse se sèlman ansent lan ki pyèj nan li, men dèfwa tou ka gen yon ti kal nan kapòt la ki te chire, ki vin antre nan vajen fi an, sa ka vin ba li gwo enfeksyon, li ka rive pi lwen. Si fi a kontinye ap antre nan relasyon seksyèl, kontinye ap antre nan relasyon seksyèl tout lasent jounen, so li ka vin, ti kal lastik sa ka vin antre pi fon nan ògàn fi a, e sa ka menm arive fè l pa fè timoun. So fòk nou byen, depi nou fin fè sèks lan, fò nou gade kapòt lan byen, gade l de la tèt o pye pou nou konnen èske li nòmal, èske l pa pete. Li danje ou ka ansent nan li, ansent lan pi pwoteje toujou paske. Gen moun ki pa ta swete ansent nan moman an, konsa tou gen moun k ap chèche l. So, ansent lan pa twò deranje. Men konsa tou gen pyèj, si ti moso kapòt la rete andedan, li ka ba w gwo maladi, gwo enfeksyon. So, senkyèm bagay la se al pran yon ti manje. Aprè nou fin fè sèks, toujou, depi tout bagay fini pou nou, nou fin fè tout premye bagay m di yo, senkyèmman se pou nou al pran yon ti manje. Sa fè m konseye nou pou nou al pran yon ti manje, paske nou toulede a nou t ap boule kalori. Nou toulede a nou t ap fè yon move travay, nou t ap boule anpil kalori nou de a ansanm, so kò a bezwen yon ti manje pou l ranplase kalori ki boule yo. So dèfwa ou konn santi w fèb apre w fin fè sèks, se manje yo, travay la pran tout ti manje ki te nan vant ou yo. So, apre w fin fè sèks, depi tout bagay fini, mwen konseye ou pran yon ti manje pou ka ranplase ka bagay ki te pèdi. Sizyèmman, se pou moun k ap itilize sa ki rele fo bagay yo. An bon kreyòl, fo bwa. Sorry, paske m rive, m lage kreyòl la jan l ka ye. Nou se Ayisyen, n ap konprann e n ap padone langaj mwen tou. So, sa se, sizyèm pwen an, se pou moun k ap itilize fo yo. Si ou itilize fo nan relasyon an, apre ou fin itilize l, ou p ap itilize l ankò, ou sipoze lave li. Ou sipoze lave l, pran swen li byen, menm jan ou t ap pran swen vajen an, menm jan ou t ap pran swen peni an. Ou sipoze lave li. Lè w fini, ou privatize l, mete l yon kote ki pwòp, mete l yon kote ki pa gen jèm k ap antre, pou w ka itilize l yon dezyèm fwa. E fo sa tou, yo pa pataje jan de bagay sa yo avèk lòt moun. Fo se bagay pèsonèl a ou menm. Sa se pou moun ki itilize l. Paske tout moun pa alèz menm jan, tout moun pa menm jan. So tout moun chwazi fason ki alèz pou yo nan relasyon. Dèfwa moun nan pran, moun nan genyen mari l k ap satisfè l, li jis bezwen yon lòt bagay ki rele yon fo pou l mete akote l ankò pou ede l. Ou pa ka kritike moun nan pou sa paske tout moun gen vi pa yo, tout moun gen fason yo satisfè tèt pa yo. Pou moun k ap itilize fo, mwen konseye nou apre, lave l epi sanitize l byen epi mete l yon kote ki pwòp, ki pa gen jèm ki ka antre ladan l. Epi fo a li menm li se yon bagay ki pèsonèl, li pa itilize pou plizyè moun. Si w ap itilize l pou tèt pa w, pa prete vwazen. Setyèmman, se pa dòmi avèk rad ki sere. Pa dòmi avèk bagay ki sere w. Se pou dòmi avèk yon bagay ki konfòtab, yon bagay ki ka kò w ka respire nan li. Bon, si w te ka dòmi san kilòt menm, li t ap on byen pou ou apre ou fin fè sèks. Pou van, pou lè te ka antre. Pa dòmi avèk bagay ki sere nou. Dòmi avèk, gen moun ki pa ka dòmi san rad, tankou mwen menm, m pa ka dòmi san rad. Ni m pa ka dòmi san rad, ni m pa ka dòmi san kouvri, gen moun ki konsa tou. Men, lè ou fin fè sèks konsa, si ou te ka rete ou san rad, san kilòt, ou te ka met on ti chemiz de nuit sou ou, ka rete san kilòt, li t ap on pwen enpòtan pou ou. E apre nou fin fè sèks la tou, Ayisyèn mwen yo, Ayisyen mwen yo, m konnen twa ka nan nou gen defo sa. Depi nou satisfè, nou fini. Apre nou fin fè sèks, kòlen mande lòt èske ou te satisfè? Kòman sa te ye? Èske l te bon pou ou? Èske ou satisfè? Fòk len mande lòt kòman sa te ye. Piga ou di konsa, a, bagay la te byen pase pou mwen, m pa konn zafè entèl, m pa konnen si entèl satisfè ou pa. Non. Fòk ou toujou apwoche patnè w lan pou mande l kòman tout bagay te ye. Èske w te satisfè? Èske sa te byen pou ou? Kijan w ta renmen l lòt fwa k ap vini an? Èske w satisfè akòz sa? Èske w satisfè apati sa? Kijan w ta renmen? Ki chanjman ou ta renmen mwen pote nan lòt fwa k ap vini an? So, se tout ti konsèy sa yo mwen te pote pou nou jodi an. Mwen swete nou te enjoy ti moman sa ansanm avèk mwen. Mwen di nou mèsi paske nou te pran tan nou, nou t ap gade mwen. Mèsi a nou chak ki nan fanmiy lan e mèsi a ou menm ki pral fè pati de fanmiy lan. Yon lòt fwa, m ap Toujou pote bèl bagay pou nou, ki pou fè nou kontan, ki pou fè nou panse. Mwen swete nou mete tout 7 pwen sa yo an aplikasyon paske yo enpòtan aprè ou fin antre nan relasyon seksyèl nou. Bye!